Nou salye tout moun endistenkteman ki petèt nan moman sa a oubyen nan yon lòt moman ap gade ti videyo sa a ke nou pote pou ou la maten an. Maten an nou vin aprann ou kòman ou kapab abòne ak yon chanèl. Pafwa yo konn voye yon videyo ba ou, ou gen moun ki gen difikilte pou l abòne avèk lòt moun nan. Abòne a ki sa l vle di? Sa vle di travay moun nan ap fè a, w ap ede l avanse. Sa ap pèmèt moun nan li menm li avanse dousman, dousman nan travay ke l ap fè a. Tankou w te ka fè lòt zanmi w abòne, sa ede moun nan avanse pi byen. Pou abòne avèk yon chanèl, pa egzanp si moun nan voye yon videyo ba ou, kisa w ap fè? W ap just klike sou link anba videyo a, wè kote w wè YouTube la ekri a, ou nèt klike sou li, epi YouTube la li ouvri kounya la. Ok, lè l ouvri, pandan w ap li videyo a konsa, w ap nèt pase dwèt ou konsa, ou fè yon ti moute. Ou wè sa se non chanèl mwen an, ki se Vany Bob. Lè w gade adwat la, ou wè s'abonner. Si se an anglè, w ap wè subscribe. Si se an lòt lang tou, w ap wè l toujou ekri nan pozisyon kote l ye a la a. Le pli souvan li an wouj. Kounya la, men kòman w pral abòne, w ap klike sou s'abonner a. Kounya w wè, li an gri, sa vle di ou abòne. Men lòt travay ou pral fè, gon ti klòch ki parèt. Ou pral klike sou ti klòch la, sa vle di kisa? Lè moun nan lage yon videyo, YouTube ap voye di w moun nan li lage yon videyo, ou menm w ap kapab al gade li. Ok, m klike sou ti klòch la, kounya la, men ni. Sa vle di, la, mwen klike sou tout. Kote l te ban mwen 3 sa e konsa, l te ban m tout, pèsonalize, aucune. Ebyen, si m bezwen okouran de videyo l ap lage yo, m klike sou tout. Kounya la, mwen fin abòne a moun sa. Ok, mèsi bokou, m panse ti videyo sa te itil nou. Ban m yon pous silvouplè. Moun ki poko abòne, pa neglije fè sa. Mèsi bokou.